Babe. Wi. So, ou vrèman pran tèt mwen. Se vre? Wi. M tèlman admire de ou. A chak fwa ke mwen leve nan dòmi, se a ou m panse. So, wi. Aji sou mwen. Waw. E m garanti w se sèl fi mwen m vle ki pou akonpanye m nan tout chimen. Ou panse sa ap rive? Ah wi, bebe. E ou panse si m pa t renmen w, m t ap alèz avè w konsa? M pa di sa non. Men ke. Sa fè m plezi ke m gen w kòm mennaj. Ou se sèl fanm ki kapab fè m rejwi. Bon, aparans ke ou ban mwen, so, ou montre m ou vrèman kontan de mwen. M pa konnen si e sa li ye vrèman. Petèt ke m pa konnen kisa ke ou ka mete m an priyorite pou m kapab mete w alèz plis. Ou ban m lajan detanzantan pou w ka jwenn plis lanmou. Ok. Bon, pou ki meyè solisyon ke pou nou ta kapab rezoud pou gen yon kontinite a lanmou nou genyen an, pou l toujou rete jan ke li ye a? W ap achte yon iPhone pou mwen? Ok. M bezwen pou m achte yon iPhone pou ou? Wi. Achte yon iPhone pou mwen. Ok, m ka, ok, pa gen pwoblèm. Bon, m panse sa, m gen opòtinite apa de paran mwen tou k ap fè m rejwenn lajan pou sa. M kapab fè w jwenn sa. Paske m gen moun ki pou reponn mwen pou sa. Ok, so, pase m ap pral deplase epi lè ke mwen rive m ap rele w. M panse sa t ap vrèman enpòtan. Ok. Wi, men mwen cheri, bon ou te just di w te bezwen m tou. Sa m t ap di w, èske w pa gen lòt fi aprè mwen? Kòmsi ou pa gen lòt ti mennaj tou sa? Lòt fi? Men poukisa e sou sa ou vini brèf? Non, paske m bezwen konnen. Bon, just. Paske e pa fasil pou yon gason ret pou kont li, pou gon sèl fi tou sa. Bon, deja m te di w, m ap ba ou tout mwen menm. Èske, bon. Bon, ok, pou m mete w alèz. So, m gon demwazèl just ki renmen sans mwen, renmen stil mwen, bagay sa yo tou. M wè li cho nan kò m bagay sa yo, m oblije admèt ansanm avè l men ke m konnen tout vi m se ansanm avè w l ap ye. Sa vle di ke m panse sa se yon bagay ki izi, sa deranje w? Non, li pa deranje m. Epi poukisa w vin di m bagay sa la? Non, m jis poze w kesyon. Paske m plis renmen lè moun nan mete m alèz ke mwen bare l. Ok, m mete w alèz. Bon, ou ok? M pa ok, sè ke ou pa t sipoze gen yon lòt fi poutan ou renmen ansanm avè m, m pa dakò. Kòman ou pa dakò a? M pa dakò. E pou sa menm kòmsi ou te deplase ou vin kote m la? Non, sè ke m bezwen konnen, sè ke fòk mwen konnen. Si ke ou ap twonpe m, m pa oblije rete ansanm avè w pou sa. Men sa pa twonpe, bon m di w sa. Bon, non, ou di sa pandansetan, pandan ou prèske kite ansanm avè l, se sa k fè w di sa. Anben, m pral di w, si ke ou pa dakò, fè chemen w, fè wout ou. Ben m ale. Si w pa dakò. Ah, vin fè ti jalouzi, bagay enbesil, mete w alèz, w ap fè makak bagay. Ret nan wout ou menm, ret nan ou menm, ret nan mwen menm. Yeah.